Ke se swa o nivo blòk majoritè a, blòk prezidansyèl lan, ou di mwens blòk minoritè a ki fè pati opozisyon an, opinyon yo pa favorab pou definitivman Jean Michel Lapin ta vin premye minis ayisyen. Depite Pierre Lumaire, ki fè pati gwoup majoritè a, poze tèt li kesyon pou mande èske li pap wont si l ta vote an favè Jean Michel Lapin kòm premye minis ayisyen. Èske nou menm, nou pa pral wont devan listwa? Paske nou menm, a 2 mwa de sela, nou te vote e nou te bay yon gouvènman yon vòt de non konfyans kote ke Jean Michel Lapin te ladan l. E jodi a ankò, pou moun pral gade nou, nou menm k ap vote Jean Michel Lapin kòm premye minis, nou panse li pote a ekivòk. E Jean Michel Lapin, nou te bay yon vòt ki te nan yon gouvènman, nou ba l yon vòt de non konfyans. Epi jodi a, epi li pral parèt devan nou kòm nouvo premye minis peyi. Bò kote pa l, depite Jerry Tardieu, ki pa ni nan blòk majoritè a ni nan blòk opozisyon an, kwè ke moralman prezidan Jovenel Moïse fè yon move chwa lè l chwazi Jean Michel Lapin kòm nouvo premye minis. D'un point de vue moral, nou panse ke si prezidan an te vle make yon cassure, yon rupture avèk yon gouvènman k pa t bay rezilta, nou panse premye bagay pou l ta fè, se asire l ke l genyen des visages neufs, yon san nèf, des idées neuves ki pou bay sosyete a yon regain d'espoir. Se pa sa k te fèt. Li chwazi yon zanmi nan yon kan politik ki se kan politik pa l, aprè ke li di nou ke l fè yon bann konsiltasyon a yon bann pèsonalite, yon bann sektè. Mwen pa vle kwè ke aprè tout konsiltasyon sa yo, tout sektè sa yo te di l ke se Jean Michel Lapin ki ka retire peyi a nan sitiyasyon kote l twouve. Depite Jerry Tardieu konseye prezidan Jovenel Moïse pou l pa mize sèlman sou Lèzetazini Damerik ak kominote entènasyonal la nan sa ki gen rapò ak pwoblèm sosyo-ekonomik ak politik ke peyi Dayiti ap fè fas depi yon bon bout tan. Menm lè Jovenel Moïse genyen l'appui des Américains et d'autres puissances internationales, fò l pa ta janm bliye ke politik dabò se reyalite teren. Depite Jerry Tardieu ak Pierre Lemaire se respektivman reprezantan sikonskripsyon elektoral Petyonvil ak Site Solèy o nivo 50èm lejislati la. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens.